rele w, ti, m ap rele w fò w vini, ou pa konn pou ki m bezwen w. Ou wè kanpe bò lari a, ou wè fè pou linèt nan je w. Bon, sa k sou w la? Ou pa konnen ki moun ki rele w la? Kiyès ki rele m? Kiyès ou ye? Abe ki rele w la. Kiyès ki Abe a? Abe? M pa konnen gon moun ki rele konsa non. Kiyès ki rele Abe a? Lè m rele w, fò toujou vini. Kòman kiyès ki Abe a? Ou ap souke m? Wi, m souke w. M mèt poze. Poze w. Manzèl vire a, m panse se yon bagay li pral fè wi. Oh, li di m m mèt tann li la, m ap tann li pou m wè kisa l pral fè. Ya bon bagay mwen. Yo men, se jan m di w la wi papa. Yo, m tande sa fè tout moun yo pa isit konsa men. Se paske ou te konn ti leson sa men. Ki di, et Haïti est située dans l'archipel des Antilles. Ou te konn bagay sa men? À l'entrée du golfe du Mexique. Yo, se rezon sa k fè tout moun ap lage kounya wi papa. Ya, jan m di w la men. E jan m di w la men. Pa gen pwoblèm non. E pa kote w la m ap vini, m ap vini la, m pase m jwenn yon mesye kanpe anba, lè l rele m, lè l rele m, m wè l souke m byen souke. E ou m vin rele la wi pou ka al bagay li pou mwen, m pa ka. Oh, ki dwa misye genyen pou frape madanm mwen men? M pa konnen. Yo, ou ann al moutre misye. Tonnè kraze m, jodi a mwen m ap moutre misye kiyès ki rele m. E ti bandi sa k frape w la? E ti bandi, yo, kòman w fè frape madanm mwen? Hein? Kòman w fè wè madanm mwen ap pase ba ou frape? Oh, patnè, sa k ap fèt menm? M ap pale avè w. E, sa madanm mwen te gen avè w? A m ap pale dous a mesye a. Mesye a fin souke m epi e dous w ap pale avè l. Ou pa wè. E, bon bagay. E, eskize m tande. E, kalòt li te ba ou cheri? Souke l te souke m. Ah, men, kòm se pa t souke l te souke w, sinon kalòt li te ba ou, m ta fè w vire lòt bò a pou l te mete w gad. Men pa gen pwoblèm, tande bon bagay. Respè pou ou, frè. Bòn ane, cheri. Se pou nou te kanpe, se pou nou pa t respekte l. Ya baby se jan m di w la e bagay yo pral pi bèl nan men nou kounye a paske mwen travay mwen kounye a la e mwen chèf se mwen e mwen k ap peye moun yo kounye a tout bagay nan men mwen k ap jere kounye a lajan plis 2 milyon peso m touche kounye a nou pral fè ti foto bagay pou nou met sou tiktok bagay pou moun yo ka wè n ap byen pase ou konprann yon lòt pòz. M tèlman renmen w chouchou. E Bondye ki te fè m kontre w, m pa t kontre w ay, m t ap. What's up nigga? Oh! Ti papa! Sa k la men? Ou konnen nou pa ka tèlman kontre nou paske nou konn jan bagay yo ye. Wi. Sa k ap fèt ti papa? An nou konnen papa. Kòman nou ye? Pa di l bonswa. Bon, vwala. Li ka salye m baby e pa anyen. Kòm deja konnen, moun, on moun ki avè w, bon imajine w piske se zanmi m, imajine w on sèl patnè nou ye, bon e lòt bagay. Gade menn, m bezwen w wi menn. Sa vle di ke telefòn ou pa janm disponib menn. Yo, ba wè la madanm mwen menn, m bezwen w. Kèt menn. Chèf la, chèf la rele w genlè l pa jwenn ou. Kounye a chèf la rele m, li di konsa ke ou gentan fè di bonjou pou travay la. Baby, ann E si, oh, gade nou menn. Si w gen malè w pa al travay lendi oubyen madi, ou tou revoke. Konpayi a k ap fè m oubyen chèf la k ap fè m? Chèf la. Ah bon? E pa e chèf ou ye? Y ap revoke w? Enben, baby, lè m di w chèf la, ti chèf m ye wi. Ti chèf ou ye? Bliye m tande, bliye egzistans mwen tande. Bliye si m te egziste, ok? Chèf ou ye? Mazora, bliye si m te egziste. Oh, eskize m chèf. M ale. Mezanmi, gade yon kaka mesye. Hey! Gad kalite yon fanm mesye, foto ti kouzen m nan fè m gen mesye. Facebook vre mesye. Jwèt mwen la mesye pa dat mwen pran ti fanm nan la manzè poko janm ka vin toujou. Jiska prezan map tann manzè la egzakteman. M poko wè l non dat m rive la. E la li te di n ap jwenn li. E koze. Mezanmi m prese la dat sa. Men sa pa sa wi gason tire a wòch non sista wal. E pa di bagay konsa non pa di bagay. Wal tire wòch nan diri a. M ta pran vre. Gade non. E pa ou Castalina? Gade non. Sa li nan moun tap pale sou Facebook. E pa ou m te wè se sou Facebook. Wi. Kisa? An se mezanmi nou sa pran foto moun mete sou paj nou di vwa. M pa di w sa, m pa di w. Wouyy Eyy Ma kite Ma kite chache nèg sou Facebook. Wi wap kite. Lè nèg sou Facebook ou resi diri 100 paj jodi a lè w resi pran wòch nan diri 100 paj sa pa. Tout sa m pa janm bon pou mwen. Menm konsa pou moun kitem. Wouyy. Lè se dlo ap griyen mezanmi. Wap resi griyen wòch nan diri sa depi nan wout la m pat di w konsa w griyen wòch nan diri sa. M fè kwa sou dyòl mwen pa janm chèche moun sou Facebook. Bon se konsa yo ye. Pran foto moun mete sou paj a wap konnen son bo ti gason moun nan pran tou mawozo wi. M pat di w sa, m te di w sa wi sèm. Jan renmen joure gason. Marie Joseph m pran. Jan renmen joure gason. M pa pral di makèt m ankò non m pa prale. Diri 100 paj sa resi gen wòch. Fèm mesye. Tonnè boule m mwen menm. M pral montre manzè ki rele. Bondye fè m gentan konnen. Pa gen pwoblèm. Sí, mi reina. ¿De verdad? No me digas. Espérame un poquito, mi amor, ¿ya? Espérame un poquito. Enseguida te llamo. Sí, ya. Besito, chao. Hola. Bonsoir. Sí, hola. Kòman w ye, anfòm? Casi no te entiendo, mi amor, lo que dices. Ou pale anglè? Escuché que dijiste inglés, pero no te entiendo. ¿Ya? Ya, mi amor. Ya, ya, papi. ¿Para qué será? Yo quiero a ese negro que me diga que lo espere. Vamos. Poze m sou plas la la baz, sa ka fèt ou konnen. Ah, ou konnen menn. Yo, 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 yo. Talè baz, talè. M ap rele w ankò, m konnen ki vin kote m la. Ak ki la men? Sa ka fèt? Sa k cho? Kòman ba yo ye? Sa w gen yon prese konsa menm? Yo, yo, yon fanm sot kwaze la menm. E vre? Fanm nan pale anglè. E vre? Ah, bon, konnen, bon, pale tout lang. Bon, m pa konn pale anglè. Kote li ale? Non, m fè l ap tann mwen. Pou ka tradui mwen. Ah, ou konnen m pa gen pwoblèm pou sa, monchè. Ou konnen m pa konn pale. Non, men ann ale non. Pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale. Ann ale, monchè. Wi, wi. Pale. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien. Bien, me dijo que me trajo ahí, me dijo que usted la está hablando en inglés. Él me estaba diciendo algo, pero la verdad yo no entiendo lo que me está diciendo. Ah, me dice que en inglés que tú estás hablando, pero yo veo que tú estás hablando español. Sí, pues, mi amor. Sí. Pero pregúntale qué es lo que me quiere decir, porque la verdad no lo entendí mucho. Li di konsa l pa t tande sa w te di l la. M di l bonswa, se yon bèl timoun k ap kouri la, k ap mache pou kont li. Ah, dije que te saludó, que es una chica tan bonita, no podía andar caminando sola. Ay, gracias, no, pero es que yo nací sola y yo ando sola. Ah. Li di sa pa pwoblèm, li mèt mache. M wè l ap vin la, m vrèman renmen, m vrèman renmen fason l mache. Li sanble yon bèl ti ayisyèn. No, dice que tú pareces una haitiana bien bonita que te enamora de ti, me dijo. Primero, no soy haitiana. Y segundo, dile que está bien. Y por último, habla por ti. ¿Ya? Por él no habla. Li di pa gen pwoblèm, li renmen w tou. Ah, ok. Kòman w fè pale tout anglè sa menm? Dije, ¿por qué tú hablas tan bonito? Pero explícale al estúpido, porque yo no hablo inglés. Yo estoy hablando español, dile. Li di sa pa pwoblèm. Ah, wi, pa gen pwoblèm. Epi, men mèsi, nou te kontan wè w. Ya, No entendí. nos vemos. Ya, mi amor, nos vemos. Que esté bien. Ya, chao, que estés bien. Ya. Ya. Será tonto, parece bobo, parece un estúpido. ¿Qué onda? Mezanmi, ou bon, ou gen fanm nan papa? Kòman fanm nan fè pale tout anglè sa? Ou gen fanm nan monchè. Fanm nan pa pale anglè monchè, espanyòl fanm nan pale wi. Ou konn se anglè? Ki yo pale anglè? M konn, pou mwen se anglè fanm nan ap pale. Espanyòl fanm nan pale avè m konsa, wi papa. Gras papa Bondye. Mezanmi. W ap gen fanm nan, fanm nan renmen w papa. Ebyen pa gen pwoblèm. E sa l di m wi. W ap gen fanm nan. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok. Mèsi anpil. M ap vire wi men. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non baz, m kite w wi men. Pa gen pwoblèm. Pale. Mezanmi. M konn se anglè fanm nan ap pale wi. Yeah. Ti bandi, m poze yon ti bandi nèt kounya. Ou konnen ou poze. Men kounya jènjan nèt. Ou konnen. Gade. Yo, yo di m yon bagay. Sa ye? Yo di m konsa, ou konn manyen tete yon fanm san w pa. Dat m ap fè bagay, yon bagay m bouke fè mwen. Fanm nan gen dwa rive la, m di m ap manyen, bon menm bo si m vle m ka bo l, m p ap konn. Men manyen tete m ka manyen tete m fasil. Fasil, fasil. Men m pa bay nèg, m pa montre nèg bagay sa baz. E wi. Ay nan mwen li ye. Pa sa m di w la non. Se nan mwen li ye. Yo, mon ti fanm, w ap. Bon, m pral montre w bagay. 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 Se lè w pral gen konn gen kite m anfè. M pral montre w bagay. Mwen pase la, m pral montre w bagay. M pral montre w ki nèg mwen ye. Ale. Poze w. Epi gade wi, gade sa k pral fèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Hey, ti cheri. Sa k ap fèt? Sa anfòm wi. Gad m pase ap pase la. Mwen m te chita la lontan, m te bliye valiz mwen, epi m ap retounen al chèche valiz mwen. Oh, piga, ou pran, nou te kite l kot moun? Non, m te kouzen m ki avè mennaj li, m te bliye bò kote yo, m ap retounen al chèche. Pa twò lwen non, anba la m rete. Ou depi lè w ap vin la m wè w menm. Kòmsi se moun m konn wè deja wi. E vre? Wè m wè gon bagay la, m retire l pou ou. Mèsi. Misye manyen tete fanm nan vre. Chaje. Sa k ap fèt la? Non, m p ap twò rete non, paske m ap prese pou m al pran valiz la. M ka ale avè w, paske ou konnen nou pa renmen mache ak moun. Non, mèsi, m p ap rete, m ap pran valiz la pou m tou retounen. Non, ok cheri, pa gen pwoblèm. Men dakò, mèsi. Sa m te di? Fò w wè ki nèg m ye. Fò w wè ki nèg m ye, tchou. Ou wè ki nèg m ye. Bagay sa yo, fò l nan tèt ou e fò w jènjan tou, fò w konn kisa w pral di fanm nan. Yo, m pral, m pral. Ou pral fè tou. Senpleman, ou pral fè tou. Ou pral fè tou. Ah, bon, e pa jènjan m ye. E pa jèn, m pral mouri m jènjan. Ah, ben, ale, ale. Yo! M ap tann ou. M ap tann ou, tchou. Yo! Fanm nan m fin manyen tete fanm nan, fanm nan di m, m pa m blage la avè w, ou konnen, ou konnen m se yon nèg ki bon, ou konn sa m di w la non? Ou pa mal, ou pa mal. Epi m di manzè kon, m pa la manzè bagay, m gentan di manzè bon wi, depi l ap vin la, m ap gade l bagay sa. M pa sipoze ba w kout sa yo, bagay sa nèt mwen sipoze. M manke fè manzè ale, l al nan valiz li, di valiz li kite. Mwen pral. Ou menm nan. Mwen pral. M ap tann, m la m wè w. Mwen pral. Piga l di w sa Kasayòl te di bèf la. Bon, mwen. Ay, ti tete manzè, ti tete manzè dous. Men manzè, men manzè, men manzè. M p ap kite, m p ap kite l wè m non, m ap vire, m ap vire la, m ap ret la, m ap tann ou mèt ale. M ap tann, m ap tann, m ap tann li pase. Se pou sa m te gentan byen ri. Manzè, la lumière. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye, anfòm? Anfòm. E, nan zòn nan la ou rete? Ok. Ou bèl wi. Mèsi. Wi, ou wè yon ti bagay la, ban m siye pou ou. Oh, kaka, menm si mwen te tan, men sa n ap mache fè. Frekan, sa n ap mache fout fè, pou mwen te ta moun. Eskize m wi. A fout li youn ankò wi. Anmèd. Pa gen istwa.